Istwa sa a se yon istwa ki dwòl, ki tris, men se yon istwa ki vrè. Patnè k a chemiz la, e dam ki gwo vant lan se madanm misye. E lòt patnè ki a mayo nwa li menm, se kouzen e dam ki gwo vant lan. Se sa dam lan fè misye kwè. E pou misye, e dam lan se pou li ke l ansent. Se sa dam lan fè misye kwè. Men elas, se pou kouzen an ke dam lan gwòs. Hum! Ah, misye kòmanse okipe dam lan depi nan premye mwa gwosès. Aktyèlman, dam lan gen 8 mwa. Se pandan dam lan gen 8 mwa, se lè sa misye pral dekouvri ke dam nan pa ansent pou li, se pou kouzen an ke dam lan ansent. Hum! Antouka mwen menm m pa tap ka dijere bagay sa, m pa tap kapab. E ann swiv, ann swiv, ann swiv reyaksyon misye. Ann swiv kòman misye pral reyaji apre misye fin dekouvri ke pitit la pa pitit pa l. Anben kouzen, e men sa n ap fè. M gentan moute avèk madanm mwen. Pandan sa mwen menm, ban m gentan al achte vyann nan, paske li te di m li anvi manje yon ti vyann. M ap gentan al achte vyann nan pou li. Sa w panse? Ah, enben pa gen pwoblèm non kouzen, enben m ap moute ansanm avè l. Anben oke cheri. Bebe, M al dèyè vyann nan fò w achte yon vyann pou kouzen m tou wi, paske kouzen m pa manje depi maten. Oh, cheri, m pa t ap janm achte pou ou, m pa achte pou kouzen m. Bon, m konn depi maten e kouzen m k avè nou. Anben kouz. Enben pa gen pwoblèm non bebe. Kouz, m ap vini patnè pa m. Enben degaje w. Pran swen madanm mwen frè m. Enben pa gen pwoblèm kouzen. Pa gen pwoblèm kouzen. Anben oke, m ap moute anlè a. Dakò kouzen. Anben oke, oke patnè. Oke frè m. Anben kouz. Pa gen pwoblèm. Atansyon kouz. Se yon bon nèg misye ye men se yon bon kouzen wi. Bon, cheri, ban m di w, sa s on gason? Hey! Mwen di w bagay, de wè gason pa soti Pòdepè, li pa nèg Latòti, li pa gason. Li pa, de wè l pa soti Nòdwès, konnen li pa gason. Tankou sa m wè la. Vye nèg Okay, vye nèg Okay. Wi. Tankou sa m wè la cheri, èske sa s on gason l ye sa m ap gade la? Kòman misye fè sòt konsa? Ban m di w yon bagay, tout bon fanm, depi yon gason vin pale ansanm avè l, depi w wè gason an sot Pòdepè, Latòti, depi w wè gason an di w se nèg Nòdwès li ye, konnen se bon bagay. Men vye nèg Okay sa yo, Ou konprann sa m di la? Vye mawozo sa yo, toujou bat li avèk sentiwon. Èske ou konprann sa m di la la? Sa vle di pou li menm la, pou egare sa, pou mawozo sa, pou gwo zago sa la. Sa vle di pou li m ansent? Kounye a, sa m wè la, sa ka ansent fanm? Kote? Hein? Èske sa ka ansent fanm? Ah. Ah. Se an jwèt konsa menn. Kouzen m son bon nèg wi menn. Se pa fasil non pou jwenn yon nèg kòmsi menn. Pou yon nèg konsa menn. Tout bagay m bezwen misye kanpe la avè m wi menn. Shit! Misye gon lòt kè apa menn. Kèt mesye kòmsi konsa menn pou nèg renmen fanmi l menn. Madanm mwen di m dèfwa kouzen m konn benyen wi menn. Bon, si madanm mwen manti, sa e madanm mwen. Paske sa l konn di m, li di m dèfwa misye benyen nan kay la menn. Fò m degaje m travay nan mwa sa, fò m bay kouzen m yon bagay. Bon m di w cheri, m gen yon verite m te kache w. Kisa l ye la manmi? M poko janm kouche a misye non. Se vre. E fo kwis wi m konn ba li. Epi wè, depi bagay la kole nan kwis mwen, misye gentan sal kò l pou li menm li panse bagay li antre anndan m manti, anyen pa janm antre. Ou wè pwoblèm, ou wè se la fin du monde. Se nèg okay sa yo ki vin ak la fin du monde lan la. E pa manti vre non bebe. Mawozo sa yo, m wè lè bagay. Sa fè m toujou jwenn bagay la sèk la. Antouka cheri, ann ale epi n al fè fasay pou madanm ou avan vye mawozo a pot vyann nan mwen. Paske gen bagay yon nèg ap fè, Ou pa gade sa a je konsa non. Antouka menn, fò m degaje m, m jere misye menn. Ah, sa m fè la? Ala m pa pran kòb la menn. Anlè a kòb la ye wi menn. Bagay m ap regle la, bagay moun fou m ap fè la. M pa pran kòb li m pati. Ann ale bebe pou al byen netwaye m pou byen fè pasay pou mwen cheri. Men m pa pral sèlman netwaye w non. Ou wè m pral ba w yon travay la. Ou wè pou lè m pral Poulèt, m gon jan m pral fè w la, ann m ap pale. Manmi, poulèt wi. Baby. An m di w yon bagay. Wè jodi a la, nou vle make jou a jodi a la. Pa gen pwoblèm bebe. M vle w fè yon bagay pou mwen la. Èske w ap fè l cheri? Kisa m konn pa fè pou ou cheri? Ou konnen depi se pou ou m prè a tou. Ou poko janm fè sa cheri. Jodi a la, m ta vle w fè sa. Ou konnen depi se pou ou m prè a tou bebe. Ou konn sa m bezwen la jodi a cheri? Yon bon zonyon m bezwen la. Oh! Sa vle di e sa w te pèdi a bebe? Wi. Ou konnen depi se pou ou pa gen pwoblèm. Vini cheri, vini. Ann pale non bebe. Ann pale non manmi. Bebe, ban m di w. Ou konnen w rele Fòdo. Sa w panse si nou ta bay bebe rele l? Ou konn se yon tifi li ye. Sa w panse si nou ta rele l Fòdlin? Oh poulèt, Fòdlin. Li p ap bon bebe? Ah, si non sa manke, manke manm. Fòdlin yo manke, Fòdlin yo manke fidèl. Èske w konn sa m di la? Fòk, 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 fòk timoun nan fidèl menm jan ansanm avè m. Èske w konn sa? Menm jan w ye a, menm jan w fidèl avè m nan. Èske w konn sa m di w la? M konprann sa w di a wi bebe. Ok, si nou ta rele l Fòdina? Fòdina, non. Ok, ou konnen se Natacha w rele? Sa w panse si m ta rele pitit la Natali? Oh, bebe! E konsa w t ap di m non sa yo pa bon an? Natali wi w di m bebe. M p ap rele pitit mwen Natali. Natali yo pa janm bon moun non. Oh, Natali yo pa bon moun vre cheri. Bon m di w, pitit mwen pa ka rele Natali paske Natali yo pa bon moun. E m vle pitit mwen serye, m vle pitit mwen bon moun menm jan avè m, m vle pitit mwen fidèl, bon tifi menm jan avè m. M pral rele pitit mwen Natali pou l gate? Hein? Chèche yon lòt non bebe, Natali a pa bon. Paske m p ap rele pitit mwen Natali. Natali yo twò pa bon. E si n ta rele Natoufoda? Sa w panse? Natoufoda. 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 Tankou, hein, sa w panse? Sa vle di bebe, fò l pran moso nan non m pou l pran moso nan non w. Ah, poulèt. Ah, bebe, oh. Poulèt, ban m di w. Sa w leve non nou youn, cheri. Non, poulèt, ban m di w, ban m di w poulèt. E nou ka rele l. Bon. Nadine, sa w panse? Non sa twò popilè bebe. Nadine yo pa fin twò. Pa fin kòrèk. Sonje m di w fòk pitit mwen bon timoun menm jan bon tifi. Pitit mwen pa nan tout moun kòmsi jan m ye a pou pitit mwen fidèl pou l pa nan plizyè gason. Paske gen de non bay timoun nan e li k gate l wi bebe ou konn sa. Poulèt, m konn sa vre wi poulèt. Manmi, ban m di w yon bagay. Wè, m pral di w yon bagay. M te swaf bebe sa anpil wi. E pa pase m bebe, m te tèlman swaf m te gon bebe pou ou. An pasan poulèt, ban m di w yon bagay non. E fòk ou pale ansanm avèk mawozo a, vye nèg okay la. Fòk ou pale ansanm avè l pou fè l konnen ke li dwe achte machin pou ou tou sa yo. Èske w konn sa m di w la? Daypè, ou konprann? E nimewo daypè. Kòmsi bagay bebe yo. Wi, bagay bebe yo. Èske w konn sa m di w la? Talè bebe, ban m di w. Pa pale, kounye a la, mawozo sa plen lajan. M tèlman pale avè l, pa gon bagay ou konnen bebe ap gen, pitit mwen p ap gen non cheri. Hey! Sa vle di w panse m t ap fè zewo? Ou wè, konsènan machin nan cheri tande. Ou konnen nou pral gen timoun, sa w di a yon gwo bagay wi. Fòk tann dat m ansanm avè w, fòk nou gen machin, fòk ou gen machin pou nou mache, pou nou flannen. Sitou nou pral gen timoun. Èske w konprann sa m di w lan bebe? M konprann sa w di a poulèt. M pale ansanm avè l pou afè bebe yo, men konsènan machin nan bebe, m p ap ba w manti. M ap pale avè l sou sa jodi a. Ou konprann sa m di w lan? Oubyen demen si Dye ve. Dakò bebe? E vye mawozo sa, m pa bagay. N ap souse l, n ap fin avè l. Pa souse. Vye mawozo sa, m pa pou li menm, li panse ke. E lè l fin pot manje yo la, lè mawozo fin pot manje yo la, l ap retounen al chèche pa l la. Kòman pou l pa tounen al chèche pa l la? Epi lè pou l vini antre la, se nou k ap ba, nou k ap di l men a ki lè pou l antre. Wi, o. Fò l ba nou tan nou pou nou byen travay, pou byen netwaye m, pou byen fè pasay pou mwen bebe. Bebe, m konn jan m pral fè pasay la pou ou bebe. Bebe. Kouz. Zanmi, zanmi, silvouplè, pa manyen m patnè m. Pa manyen m. Bann sanwont. Èske nou ka esplike m sa n t ap fè la a? Kouz, sa w gen la, kouz? Zanmi, m di w pa pale avè m wi frè m. Èske w ka di m sa w t ap fè la w menm? Je chèch. Ras manman w. Bebe kisa w wè m t ap fè? Cheri, mon amour, papa pitit. Oh! Bebe! Je chèch. M tou ansent. Kouz moun nan ansent kouz. W ap ban m kou? Se pou tèt ou bagay m kraze tèt misye. Premye pitit ou wi. Premye pitit kiyès? Premye pitit ou. Premye pitit ou kouz wap wap aji. Zanmi fèmen dan w, premye pitit pa w, pa premye pitit pa m. Sa ap pase m nan tenten. Pa gen fig la? Bebe. Kouzin m ale tande. Kote w prale zanmi w pa fon pa la non frè m. Nou konn sa k pase banm pale avè nou. Dayè m pa nan fim n ap fè a la m pa nan bay fim. Wè, nou pral konte tout kòb nou kòmanse depanse depi nan premye mwa ansent jiska uityèm mwa sa la. Paske nou pran pou makak. Tande byen sa m di w la wi. Ou pral konte depi premye degouden m depanse depi nan premye mwa ansent ou jiska 8 mwa sa. Paske ki kè w genyen? Hein? Ki kè w genyen? Anvan hein, m ta manje vyann, vin a ou vyann pou kouzen m tou wi. Zanmi fèmen dan w. Se nòmal e kounya m konprann. Chak bagay ou anvi manje, kouzen w anvi manje l tou. Ale m ap okipe, m ap okipe madanm, m ap okipe, m ap okipe madanm a mouche anndan kay la la. E madanm a mouche m t ap okipe nan kay la la. Talè, ou pale twòp. M pale twòp kisa? Kite m pale avè w. Kisa w gen pou di? Fèmen dan w. Ou pa gen anyen pou di. Kòman fè ok an ou la wap pede fon pil pale anpil wap radote ou pat menm konn sa m tap di ansanm avèk kouzen m. Kisa w tap di? M te dèyè pòt la m tande tout bagay wi. M dèyè pòt la m tande tout bagay wi. M gen prèv. Kot prèv la? M gen prèv. Kisa w tande? Sa w tande, ou jis tande ke. M tande yap tcheke nou, m tande fò di Talè, tann, tann, tann. Dayè, ou se yon vye mawozo, ou pa menm eklere, ou pa menm konn ki non pou bay pitit la. M di kouzen m, ede m chèche non pou nou bay pitit la. Wap vin pale anpil. Sa w konnen, e pa yon egare w ye. E nòmal. Ou eklere? Ki non w konnen? M ap okipe madanm a mouche anndan yon kay. Nòmal m pa eklere, m konnen sa. Men jodi a la sa fini. Dayè, depi premye mwa, premye fwa m al lopital avè w, m te depanse 4000 dola. Silans! Kite m di w. Dayè, ou rele Donald. M ap chèche ti non paske m gentan konnen pitit la yon ti fi l ye, m te ka rele l Dola, Donaldine. Ah, ah, ou konn kòman w rele l. M bliye lòt non yo wi. Pil non sa. Dolèn. Wi, Doniz, Donia, bèl ti non sa yo m ap chèche pou li. Ou te konnen yo? Kote w te kapab ou menm? Gwo vye mawozo tankou w. Sa w konnen? Sa pou m bay m rache figi w. Si se pou yon bagay ou rache figi m. An souflèt. Pandan m ap rann ou yon sèvis. Ki sèvis? Fèmen dan w menm. Ki sèvis? Ou te ka al rele pitit la ti sourit, ti sesi, ti sela, ti, ou te ka al rele. Sourit li ye, soti sourit, Wè sa m t ap di w la, wè sa m t ap di w la, rann sèvis Manisha tande. E nòmal bon, bon rann mwen sèvis ou gwòs madanm mwen. Ou ka soti la frè m. Pa okipe l kouzen. Poze w. M pral jere tout bagay. M pral jere tout bagay. Y ap ede moun nan fè yon bagay. Nèg ou. Ap di kouzin, kouzin, bann vòlè, bann je chèch. Kiyès w ap di sa? Ou menm. Ou konn sa k pase? E dan m griyen avè w twòp. Mete w atè a. Rapid. Kòman mete m atè? Mete w atè a. Nan ki sans? Kisa w vle di? Mete w atè. Mete w atè a. Mete atè kòman? Ou radote la twòp. Se paske m kite w fè twòp tan ap pale. Mete w atè a m di w. Kòman? Mete ajenou, ou pa tande? Oh oh! Kòman sa m met ajenou an? Ajenou. Ajenou. Bon ou twonpe m pou m met ajenou. M twonpe w? Eh. Ou te jwenn mwen, ou te jwenn kouzen m sou mwen? Oh, bon. Kouzen m li ye wi. E dèyè pòt la m te ye wi. M tande tout sa w di yo wi. Ou te jis tande m t ap chèche yon non. Bon, oh, oh, e, w ap chache non, e kouzen ki t ap chache non w ap di m met ajenou. Oh, oh. Ou jis tande kouzen m ap rann mwen yon sèvis l ap ede m chèche yon non. Mete w atè a pou soumoun ou, pou frekan w, mete w atè a. Met ajenou m di w. Fè misye met ajenou byen. Met ajenou, wè sou. Ape talè nou che. Yo, ou pa tande yo di w met ajenou men. Oh, oh, a miche gen. E pou pa di pou met ajenou, e pa pou ou non men. Sa w ye? E fout gangster byen papa, djiga sok la e men. Dan, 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 geng, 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 e men. Ah ben ok, ok cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm dan. Ban m di w, ou konn sa k pase? Ou gen de chwa. Pe bouch ou. Ah ok, m pe, m pe, m pe. Ou gen de chwa la. Se swa w met ajenou la pou w pran kout kout sentiwon, oubyen pou m kraze bòs la nan tèt ou, oswa m al pran yon kouto, m pike w la. Ah, pito met ajenou, m p ap vin mouri pou anyen la mwen menm. Pa egare. Wi. E masisi ou frè m. Masisi. E masisi an wi frè m. Pa kipe yo. E masisi ou frè m. Fi a di w.